fè ke yo arete a procédé à l'arrestation du sénateur Cassy dans le bureau du directeur départemental de la police des Mines. Kòman? An gwo, l fè inèdtan, l pa janm parèt. Antretan, mwen ak senatè Cassy, n al pale avèk direktè depatmantal lapolis la nan biwo l. Nous étions au bureau du directeur départemental de la police. Le commissaire du gouvernement de Miragoâne est arrivé. Li di senatè Cassy, dòd advèsè politik ki bay komisè di gouvènman lòd. La démocratie est en péril. La démocratie est en danger. Men mwen gen konviksyon ke demokrasi a ap genyen. E pandan m ap pale la, Miragwàn, mwen mande pèp ayisyen, mwen mande tout peyi a, leve kanpe, mobilize, non sèlman pou nou fè libere senatè Cassy, men fòk senatè Cassy libere, men pou nou fè respekte atik 134-2 konstitisyon an, ki di trè klèman ke 7 fevriye 2021, manda Jovenel Moïse ap fini. Se pa en arrêtant des opposants politiques, se pa avèk larbitrè, se pa avèk gwo ponyèt w ap kapab kenbe yon pouvwa politik. Lè, premyèman, pèp ayisyen an rejte w, paske w fè tout tan w sou pouvwa, w pa fè yon latrin nan peyi a. E lè, dezyèmman, ou gen yon konstitisyon ki di manda w fini. Jodi a, senatè Cassy, li nan prizon, paske l pran pozisyon bò kote pèp la, li pran pozisyon pou defann konstitisyon an. E m mande pèp ayisyen k ap tande m la, moun Miragwàn, moun Tigwav, moun Okay, moun Jakmèl, moun Leyogàn, moun Gresye, moun Pòtoprens, moun Okap, moun Plato Santral, moun Latibonit, mwen mande nou leve kanpe le pli vit posib. Non sèlman pou nou fè respekte konstitisyon an, men pou nou kapab jwenn liberasyon senatè Cassy. Paske yo pa repwoche senatè Cassy anyen. Se en ma présence que cela s'est passé. Cela s'est passé en présence du directeur départemental de la police des Mines. Sénateur Cassy, d'ordre du président de la République, vous êtes arrêté. Pa gen enfraksyon, pa gen anyen. Se Jovenel Moïse, lui-même, qui a ordonné l'arrestation du sénateur Cassy. Alò, jodi a, 21 janvye 2021, Miragwàn, sa k pase la ap rete grave dans l'histoire de ce pays. L ap rete grave dans l'histoire de la bataille pour la démocratie. L ap rete grave dans l'histoire de la bataille pour le respect des règles républicaines. On ne peut pas arrêter un citoyen parce que le président de la République demande qu'il soit arrêté. Dans une démocratie, dans une république, il y a des principes. On arrête un citoyen quand il commet des infractions. On arrête un citoyen quand ce citoyen, il est en situation de violation de la loi, de la Constitution et des principes démocratiques. Vous ne pouvez pas arrêter un citoyen parce que le président de la République veut qu'il soit arrêté. E la, Jovenel Moïse, m ap pale avè w. Paske ou pa konn konbyen tan ou ret sou pouvwa. Ou pa konn konbyen tan ou rete, èske se 2 jou? Paske dayè, konstitisyon an di manda w ap fini 7 fevriye 2021. Ou gen dwa rete 15 jou, oubyen 16 jou, ou ka rete 3, 4 jou. Men la a, Jovenel Moïse, ou komèt yon fot politik grav! Paske w se yon prezidan pèp la rejte, ou p ap ka kenbe pouvwa a. Ou p ap ka tiye 13 milyon Ayisyen. Ou p ap ka kenbe pouvwa a avèk vyolans. Ou panse se yon konplo? Avèk arbitrè, avèk gwo ponyèt. Jou w konte kòm prezidan de la Repiblik. Kisa k ta ka fè ke prezidan an mande pou arete M pa konseye prezidan an. Senatè Nenel Cassy? Sénateur Cassy, c'est un opposant politique, c'est un dirigeant du secteur démocratique et populaire. Il se bat pour le respect de la Constitution. Il se bat pour casser un système d'exclusion mis en place dans ce pays depuis plus de 200 ans. L ap batay pou l kraze yon sistèm ki kreye mizè nan kat kwen peyi a. Li anfas Jovenel Moïse, l ap afwonte Jovenel Moïse. Jovenel Moïse, li deside fò l arete l. Bon, evidaman. Ou pa pè pou arestasyon pa w? Dayè, lè komisè di mwen, di komisè, èske w arete m tou? Paske m pa wè poukisa misye pa arete m. Bon, jiska prezan, li pa two ta. Paske m ansanm ak senatè Cassy, se pa anyen l fè, se yon lòd yo bay pou yo arete m. Petèt Jovenel Moïse poko bay lòd pou arete m. Petèt li pral bay li dans les minutes qui viennent. Petèt li pral bay li pandan m pral rantre Pòtoprens. Oh, c'est un coup fatal porté à la démocratie. C'est un coup fatal porté à l'état de droit. Mais je vous donne cette garantie. E pa fre mouvman bezwen kase? E pa fre mouvman bezwen kase? Kòman? Èske arestasyon sa a pa ka debouche sou fen mouvman sa a? Non! Je vous donne cette garantie. Je vous donne cette garantie. Mèsi. Mèsi. Vwala, la nou menm nou nan komisarya Miragwàn nan kote ke nou. Non, non, non. Gade, arete senatè a. En ma présence. Kote ke n ap swiv. Nou la n ap swiv sa k ap fèt la la, nou gen Mèt André Michel ki li menm fenk ap pale ansanm avèk nou. Anfèt, li di ke komisè la li menm li di se d'ordre du président ke li menm li arete e senatè Nenel Cassy. N ap mande pou ke n ap mande pou ke nou menm nou kapab pataje, men vrèman pataje live la paske la li menm Echo Haiti Media li menm li prezan pou li menm li swiv tout evènman sa. Dayè fòk nou di se depi maten ke nou menm nou nan lari a. Èske gen posibilite pou ke nou menm nou wè senatè Nenel kote ke li menm li ye a? Hein? Èske Ok. Èske Mèt André Michel ou prale? Ok, Mèt André Michel li menm li genlè prale, l ap kite senatè Nenel. Èske n ap gen posibilite pou ke nou, èske n ap gen posibilite pou nou fè yon ti pale ansanm avèk senatè a? N espere ke, wi, men èske, eskize, eskize. Ok, èske jiska, wi nou konprann sa, men se yon travay ke n ap fè. Èske, non, ban m yon segond sèlman paske. Fon ti kanpe deyò pou nou talè, silvouplè. N ap fè sa. La li menm bagay la yon ti jan konplike, li difisil pou ke nou menm nou wè la li menm. Vwala, la nou menm n ap gade senatè Nenel ki li menm nan gadavi komisarya a, menote anplis. Yon ti jan difisil, lapolis pa vle ke nou twò pwogrese paske pa gen twòp espas tou, fòk nou di sa. Men si yo te jis pèmèt nou pran yon mo nan bouch li, sa t ap fè nou plezi. Etan done ke nou wè moun yo kòmanse fè yon ti rale kò yo lapolis, kòmandan, èske ou ka ban m yon senp mo, ban m yon senp mo nan men senatè a, ban m yon senp mo nan men l. M ka, ban m yon senp mo senatè. Yon senp mo. Bon, ok, l ap ban m yon mo. Li di l ap ban m yon mo. Li di l ap ban m yon mo. An mo, ok, ok. Ok. Men, non, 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 m pa nan fim. Ok, ok. Mèsi, mèsi. La, nou menm, mèsi, mèsi, ansanm avèk lapolis. E nou la ansanm avèk senatè Nenel Cassy. E menote anplis, menote anplis. Anfèt, a ki santiman ou la jounen jodi a la? Bon, e mwen menm, mwen angaje m nan yon batay. E m toujou di manman m sa, m toujou di paran m sa. Good. Paske m poko konn sa k pral pase avèk mesye, si misye ap vle, si l pap vini. Wi, men, non, men, si l vle, libere ti mesye. Mwen menm, ti mesye m nan bezwen. Mwen, si l vle, si l vle. Dayè, m pa mande favè. Mwen menm, m pa mande favè. M pral voye achte manje pou yo la. Ya, pa gen favè. Vwala, nou menm, nou ansanm avèk senatè Nenel Cassy, ke li menm ta gen pou ke li ki vle adrese l ansanm avèk nou. Senatè Nenel Cassy, ou nan gadavi komisarya Miragwàn, avèk ki santiman? Pèmèt mwen salye laprès e remèsye laprès pou yon travay kolosal ke yo fè jodi a, paske yo te kouvri evènman an. Chanjman peyi sa a. Se tris, jounen jodi a, aprè tout batay ki fèt nan peyi a, pa le fèt ke. Vwala. Direktris, anfèt, senatè Nenel, ou sou Kiskeya, kòman sa ye? E pèmèt mwen salye Lili, ki toujou ap fè yon travay kolosal atravè. La, senatè Nenel ap pale ansanm avèk Liliane Pierre Paul sou radyo Kiskeya. Men pandan se tan, ban m fè yon ti desann kamera mwen, ban m desann kamera m, jis pou fè tout moun pale. Bon moun pale, ok. Di nou non, avèk ki santiman ke ou menm ou la. An atandan, ban m pèmèt ke yo wè ansanm de moun ki yo menm arete la. Vwala, vwala. La nou nan sou komisarya Miragwàn. Ok, vwala. Pale avè m. Ok. Kòm ou la, jisteman, e nan komisarya Miragwàn, gon ansanm de pwofesyonèl ki la, gon ansanm de militan, gon ansanm de sendikalis, ikonpri mwen menm, pwofesè Cadet Ebel, sendikalis, e jèn ekonomis Pilate Voltaire, e yon ansanm de lòt militan politik, de pwofesè dan de lise, ekòl piblik nan kapital la, ki jisteman desann Miragwàn nan kad mobilizasyon pou fòse Jovenel Moïse respekte kèlke pa konstitisyon 29 mas 87 amande a nan premye nivo, paske konstitisyon an di manda l ap fini 7 fevriye 2021. E dezyèmman, se pou kapab jisteman manifeste, pwoteste kont de ak abitrè k ap komèt nan depatman. E ke nou menm, nou prale, nou fin manifeste, paske konstitisyon ban nou dwa, antanke sitwayen, pou nou manifeste. Li garanti pa konstitisyon le dwa de manifester. Nou nan bis, antanke pasaje, pezibleman n ap tounen nan kapital la, e finalman, gon ansanm de polisye ki pwente sou nou menm kòm de sitwayen pezib anndan bis la. Yo fè nou desann, yo fè nou kouche, e finalman yo entimide nou, yo mennen nou nan komisarya. Donk jodi a, batay k ap mennen an, nou dwe rasire popilasyon an. Fò n di pèp ayisyen an, se le kòmansman de la batay. Arestasyon sa p ap pase inapèsi. E n ap di tout jèn yo, n ap di tout timoun yo, peyi a pral peyi a pral libere. Apati de 7 fevriye 2021, selon atik 134-2 konstitisyon an, manda Jovenel fini. Epi, wè, jodi a ou konnen byen ke nan mouvman de manifestasyon, depi se kote ke moun ap di aba Jovenel Moïse, paske yo enkilpe, paske yo t ap fè masak sou popilasyon ayisyèn nan. Se pou popilasyon Bèlè, Lasalin, Tokyo, ki fè nou prezan la a pou nou mobilize. Se nan sans sa ki fè gouvènman an voye arete nou. Men n ap di ke se louvèti te di konsa ke yo arete l la si n ap rete, men nou menm malgre yo arete n la, batay la p ap kanpe nan. Nou t ap di popilasyon ayisyèn nan kontinye goumen, leve kanpe. N ap di Lavalas, Pitit Desalin, AAA, tout pati politik leve kanpe, batay lan rekòmanse ankò. Ok, mèsi. La li menm nou o nonb de konbyen? Nenpòt 13, 3, 6, e 9, 10. Gen 10 moun ki yo menm e ki non 3, 6, 9, an ok fè 11 moun. Ok, senatè a fè 11 moun ke senatè a fè 12, ok, 5, ok, senatè a fè 12, ok, se bon. Ki rive arete. Vwala, ebyen la nou menm n ap mande pou ke nou pataje live la, paske n ap pèmèt ke nou menm nou viv tout sa k ap pase la an eksklizivite depi maten, Miragwàn, nou menm nou la pou nou viv evènman sa e pèmèt ke chak grenn moun wè sa. La se ansanm de militan ki yo menm di yo soti a Pòtoprens ki te vin manifeste, ebyen la ki jwenn arestasyon yo ansanm avèk senatè Nenel Cassy. Se pa minòt la ki enpòtan pou ou. Se pa minòt la ki enpòtan pou ou. Se moun nan. Kiyès Se pa minòt la ki enpòtan pou ou. Ki minòt? Minòt w ap filme a. Ki minòt? Non. Lè m ap pase devan polisye a, m desann kamera m frè. Mwen di w non, se pa minòt. Non, pa fè m sa. M dakò. Wi, egzakteman. Se yon lis byen long ki la. Nou tout nou nan komisarya Miragwàn nan. E nou pa konnen pou ki rezon ke yo mete n nan komisarya. Se vrèman lanachi. Mèt André Michel t ap fè moute desann pou l te kapab jwenn liberasyon militan yo e kamarad yo. Paske mwen menm, ka pa m nan, se Jovenel ki responsab li. Paske Mèt André pa ka fè anyen sou li. E se Jovenel k ap di pou konbyen tan m nan prizon. Bon, se Jovenel ki bay lòd fè l, se arestasyon politik, paske pwobableman nou ap eksprime nou, n ap di sa nou pa vle e sa nou vle. Nou di fòk konstitisyon an respekte, 7 fevriye 2021, fòk Jovenel kite palè nasyonal. E se konstitisyon an, dayè. Kwa? Non, paske se te nan biwo direksyon depatmantal la ke m te ye. Se te an prezans Mèt André, avoka m, epi e avèk direktè depatmantal la. Men m te kwè ke yo, fason yo te minote m nan, e te vrèman, pou mwen menm, inadapte. Ebyen. Dèyè, yo te minote m britalman. M panse ke se E yo maltrete yo anpil lè yo te arete yo, gen yo bay kout zam, gen yo bay kalòt, e vrèman gen ki blese, e yo te vrèman maltrete yo. Se yon bagay, wi, sa fè anviwon, pral nan 3 zèdtan depi yo arete yo. E jiska prezan m gen enpresyon ke se chak fwa komisè a vini. nan komisarya, li bay yon lòd. Anben, l ap vini petèt lè l gen lòd du palè nasyonal de Jovenel. E mwen menm m ap tann komisè gouvènman an. Komisè gouvènman an, e m ap tann e yo pote chaj ke y ap retni kont mwen. M panse se palè nasyonal k ap envante yon chaj la kounya, e yon chèf dakizasyon. E kòm mwen menm se yon batay ke m ap fè, batay demokratik, se avèk sèvo m, se avèk lapawòl, avèk lalwa, e ki se, m te ka di w, ki avè yo m goumen, se yo ki bò kote m, se yo ki bousòl mwen. Anben, m ap kontinye kenbe yo. E dayè, pouvwa sa a fè 10 an l ap chèche e atenn imaj mwen sou rezo sosyo, tout kote, li fè tout sa w konnen k genyen, moute dosye, fo dosye sou, nan rezo sosyo, men jamè vini avèk yon ti moso papye pou di men kisa senatè Cassy fè. Yo mete m anfas tout moun, yo fè, yo tenn imaj mwen fason ke yo vle, men mwen kwè ke li enpòtan pou mwen pran responsablite m pou m batay avèk pèp ayisyen, mwen pran responsablite m pou nou pèmèt ke yo pa vle nou pale ankò, paske gen lè direktè depatmantal la mande pou Mèsi, mèsi, nou ap kite espas la. N ap kite espas la, paske n ap, eskize, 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 vwala, mèsi. La nou menm nou apèn ap kite anndan komisarya, n ap kite, n ap kite anndan komisarya pou ke nou menm nou, kote ke nou menm nou t ap pèmèt ansanm avèk piblik la li menm viv sa k ap pase la. Mèsi avèk tout moun ki yo menm pataje live sa li menm pou nou remake ke nou menm nou la nou anfas. Nou anfas komisarya Miragwàn nan, nou anfas komisarya Miragwàn nan, kote ke nou menm nou e sot e pale ansanm avèk senatè Nenel Cassy, ansanm egalman avèk mèt André Michel. La, m ap pèmèt nou wè kòman ri Miragwàn yo ye. Genyen de moun ki kanpe sou de bò lari ki yo menm ap eseye gade. La foule n'est pas immense, c'est des curieux ki yo menm la. Mèsi avèk oh e mèsi, mèsi BBG, BBG bon bagay e ki li menm egalman ansanm avèk nou. Nou menm nou pèmèt ke piblik la, yo menm yo viv, hein, sa ki li menm rive la, kote ke senatè Nenel Cassy la, li menm se ri e gran ri Miragwàn nan ke m ap pèmèt ke nou menm nou wè la, nou anfas e komisarya, genyen yon zanmi ki li menm vle fè yon deklarasyon. Ki byen fòme e ki vle milite pou mande pou ke yo lage Nenel Cassy, ebyen genyen dè polisye ki chwazi pouse m, ban m akolad pou yo mete m deyò. Donk mwen menm, etan done ke m konnen sitiyasyon an, se tchoul ke yo ye, se petèt se yon djòb ke y ap fè. Donk m oblije pa rete m fè diplik la avè yo, mwen menm m chwazi deplase. Mentnan, la li menm genyen kèlke militan pwòch opozisyon an, genyen Jean Christian ki vrèman remonte. Jean Christian, kisa k pase? Lapolis byen sekirize manifestasyon an. Lapolis fè bagay nòm. Lapolis pa fè anyen. Men, atache, men, vòlè kana Solokè la vin isit la jodi a. Li konprann pou l arete yon senatè. Nenel Cassy. Yo a di sa. L ap ret senatè ankò e l ap ret senatè. Tout sousou k ap veye devan yo, di yo l ap ret senatè. Se pa lapolis ki arete Nenel. Yo kidnape Nenel. Yo pa arete Nenel. Ok? Yo kidnape Nenel. Kòm se bis yo ye, se phtk. Se pa lapolis pa m nan. Se pa lapolis pa m nan. Lapolis t ap byen sekirize l. Ok? Mèsi anpil. Ok, vwala, la nou menm nou sot ap tande Jean Christian Badet, li menm ki se youn nan militan trè koni nan vil Miragwàn ki yo menm te t ap entèvni nan mikwo nou. N ap mande pou ke nou pataje live la, vrèman, vrèman pataje live la, paske la, m pral eseye pale avèk direktè polis la, paske non l site kòm etan responsab kesyon sa. Fò nou pataje live la. M bezwen live la 5000 moun la pou ke mwen menm mwen kapab rive kote responsab polis la. Ok, pataje live la pou nou. Pou ke nou menm nou kapab. La m pral avanse, vreman, m pral avanse. Ok, lapolis mande pou ke nou menm an nou deplase, e tout moun yo menm an y ap an deplase devan espas la. Non, nou poko 5000 moun pou ke nou ye, paske m pral mennen nou anndan direksyon polis la, kote ke direktè polis la li menm li ye, m pral gen pou ke mwen rive sou li, èske w konprann? M pral rive la, fòk nou pataje live la pou mwen, paske m bezwen yon bon nonb de moun anba live la, pataje l sou tout gwoup, men vrèman vrèman, pataje l sou tout gwoup, hein, ki genyen yo nèt, pou ke nou menm an nou kapab e rive, pou ke nou menm nou kapab rive. La m kase tèt tounen, se tankou m te di nou, m pral bat pou ke m rantre nan direksyon e polis la, paske yo di ke se an prezans direktè depatmantal la ke arestasyon an li menm li fèt, m pral genyen pou ke m pale avèk li. An atandan genyen avoka avoka Sigino Blondy ki li menm la, ki li menm se youn nan avoka sektè de lopozisyon ki la, nou pral gen pou ke nou fon ti pale ansanm avèk li, nou pral gen pou ke nou pale ansanm avèk Mèt Sigino Blondy. Pataje live la pou nou, paske fò l rive 5000 moun. 5000 moun pou live la rive, pou ke nou menm nou rantre nan direksyon. Ok, Mèt Sigino Blondy, ou konstitiye kòm avoka ou di mwens ou se jis yon spektatè nan gwo evènman sa a, oubyen yon ensidan, m pa konn kòman m ka kalifye l, ki pase jodi a la nan vil Miragwàn, kote ke senatè Nenel Cassy li menm la, li nan gadavi nan Miragwàn. Kòm ou di, e m rektifye l pou ou, m se avoka o bawo de Miragwàn. M pa spektatè. Mwen diman entegre paske mwen gen yon konpòteman entegris kòm sitwayen. E non sèlman m se avoka, m se sitwayen egalman. E les choses du pays me concernent. E mwen dwe di sa m dwe di a an fonksyon sa lalwa di. Ok. Mentnan, ap ki premye lekti ou de evenman sa ki ap dewoule devan nou la, kote senatè Nenel Cassy li menm li arete, premye enpresyon se kisa ke li ye? Premye enpresyon mwen, kisa ke li ye? Alò, genyen anviwon de 8 pèsòn ke komisè Muscadin li menm li arete abò yon veyikil, yon pap-padap, l arete yo mete yo nan komisarya. E senatè Cassy ki genyen sans de responsablite, le fè ke yo arete pou li menm militan, ebyen li rantre nan komisarya pou l konnen ki chaj, pou ki motif legal ke komisè a li arete yo. E yo voye Nenel nan direksyon depatmantal la e li wè direktè la pale ansanm avèk li. De la etan, direktè a li rele Muscadin, y ap pale ansanm e Muscadin li rive nan biwo direktè a epi li di sou zòd prezidan de la repiblik Jovenel Moïse li arete Nenel Cassy e de fèt Nenel Cassy li arete aktyèlman la li o nivo biwo chèf de pòs la san motif, san chaj, san anyen alò ke se konpòteman li rezilte purement et simplement un comportement politique. Paske la lwa di, men nan ki kondisyon legal ou kapab arete yon moun. E tout kondisyon youn pa reyini e konpòteman sa a, li pa ta ekivòk. E se yon konpòteman purement politik. E repons nou dwe bay la, se yon repons politik. Paske menm le komisè gouvèneman li di se aux ordres du président de la République. Alò ke la lwa fè obligasyon fòk moun nan fè yon enfraksyon e ke pou komisè li menm li kapab pwosede a larestasyon. Repons politik sa kòman ke nou pral atikile l? Ebyen repons politik la osi senp. Si se prezidan an ki pase lòd, ebyen pèp la dwe bay yon repons avèk Jovenel Moïse. Pèp la dwe bay yon repons avèk Jovenel Moïse. E se pèp la k ap konprann ki repons pou li bay. Kòm 7 fevriye 2021, se dat repons lan. E se la yo pral bay repons lan egalman. 7 fevriye 2021 an. Donk, nou rive nan yon moman, nou pa kab fè peyi a sa. Kote ke moun pa fè vyolans. Kòm avoka, Si gen yon moun ki fè yon enfraksyon, si gen yon moun ki fè dezòd, ap boule, ap kraze, donk moun sa a li oblije mete l an eta ò de nwi. Men lefè ke yon senp sitwayen ki pa fè anyen, anyen, absoliman ryen pou arete l, sa a se abi pouvwa, eksè pouvwa, se yon konpòteman politik ke ou dwe afiche e pèp la ap bay repons sa a 7 fevriye pou l di efektivman non avèk abi, non avèk diktati. Ok, mèsi Mèt Sigino Blondy. An nou di Mèt Sigino Blondy se avoka nan bawo, nan bawo de Pòtoprens. Men kounye la, la, fòk nou di ke yo apèn deplase ansanm avèk senatè Nenel pou ke yo menm y al, y al, y al fèmen, y al fèmen senatè Nenel. Èske se nan direksyon stop pou mwen, stop pou mwen? Ok, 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 ann ale, ale avè m, fè la. Hein? Ann ale, nou prale. Vwala, sa se fò. La li menm, n ap pèmèt ke tout moun yo wè la, n ap kouri. Paske fò n ale kote ke yo menm yo fè. Ale, ale, ale. Kote yo fè ansanm avèk senatè Nenel la. Paske la, vire la, vire la, vire la. La nou pral soti nan direksyon depatmantal la, paske m kwè se la ke yo tounen ansanm avèk senatè Nenel. E kanpe la pou nou. Kanpe la, kanpe la. Ok, yes. Ban mwen m pral pase la. Ok, mèsi. Vwala, kot badj mwen. E vwala, genyen yon ti kouri ki li menm ap fèt la. E nou menm nou sou plas, n ap mande èske n ap genyen otorizasyon pou ke nou menm nou kapab avanse. Men n ap mande pou ke nou, n ap mande pou ke nou, nou, kòman m ta di sa, n ap mande pou ke nou pataje live la, paske nou bezwen yon efektif, nou bezwen 5000 moun, ok, nou bezwen 5000 moun devan live la, jisteman, pou ke nou menm nou kapab, ok, la yo di nou pa avanse, la polis pa dakò pou ke nou menm nou avanse, men nou menm nou, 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 Vwala, la polis k ap fè travay li e ke nou nou sou plas n ap n ap swiv e nou menm n ap swiv e evènman yo e m kapab deplase kounye a kòmandan? Ok e e vwala. E ok. E la li menm nou ap swiv sa k ap fèt la la, nou sou plas e genyen vrèman e anpil gaz lakrimojèn ki li menm ap ap tire la e alòske nou menm nou nou menm nou nou sou plas e jisteman pou ke nou menm nou kapab e pèmèt ke piblik la li menm li n ap mande pou ke nou menm nou kontinye a a pataje, kontinye e kontinye e pataje live la. E mèsi. Se yon jounen maraton, men se vrèman se yon jounen maraton. E e kòmandan, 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 kòmandan. Ok, ok, mèsi. Ok, e e la nou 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 ap swiv. E Kòmandan, kòmandan, sa se se James. Èske ou kapab pèmèt ke nou nou jis fon ti rive? Nou pa kapab? Entèdi. Entèdi? Ok, dakò, mèsi, mèsi. Responsab la di m ke se entèdi, nou pa kapab avanse, e n ap fon ti rete toujou pou ke nou swiv sa k ap fèt, men fòk nou di ke gaz la li rèd. Li vrèman rèd la, anpil gaz ap bay, anpil gaz, anpil gaz ap bay. Nou pral wè èske nou kapab sòti, n ap wè èske nou ta kapab sòti nan espas kote ke nou ye a. Men, men gen anpil gaz la ki li menm te gentan bay. Ban m wè èske m kapab fè yon ti sòti la. Ok, mwen m ap eseye sòti. E pou ke mwen mal pran e lari a. E se vrèman, se vrèman, fòk nou di ke la, ban m pèmèt nou wè plas Miragwàn nan. Se yon plas ki, plas la vid. Èske nou konprann? Nou ka wè sa? Plas Miragwàn nan vid la. Tout moun kouri, kouri. E nou sèlman k kanpe pou nou pèmèt ke moun yo viv kesyon an. Fòk nou di nou sa. Plas la vid, vid, vid. Avanse bò isi nèg pa. E pou nou pèmèt ke moun yo menm yo viv evènman an, paske nou menm nou ta pral eseye. Sa k pase? Monchè, komisè Muscadin kidnape senatè Nenel Cassy. Ke aswè a nou tout dòmi ak senatè Nenel Cassy, depatman gen mèt. Sa pa ka vini nan Lwès, m pa vle ba l pou Nip. Depatman Nip se Nenel ki mèt li. Senatè, komisè Muscadin se yon nèg nou goumen pou li anpil pou li te isit. Anfas Raymond, anfas Denis Cadeau, jounen jodi a e pa Nenel pou vin atake. Ok, vwala. E la li menm se youn nan militan yo. Nou menm nou sou plas la, tankou m di nou, bagay la lib. Plas la vrèman lib la. E a ti kouri ki genyen isit nan Miragwàn. Bon, mwen menm kòm mwen, mwen te klè sou sa. E m t ap pèmèt nou viv tout sa k ap fèt. E nou pran responsablite nou nan sans sa. Men se vrèman, gaz la rèd. Ban m yon ti alkòl. Ban m yon ti alkòl m pase nan vizaj mwen. Ban m yon ti alkòl m pase. Wi, zanmi m. Wi. Aktyèlman la se gaz y ap ba nou la. Yes. Yo kidnape Nenel Cassy. André Michel te la, yo lage l, l ale. Men Nenel Cassy, yo vle ale an savwa avè l. San l pa vòlè anyen moun, ou konprann? Se yon manifestasyon k ap fèt. Yo kidnape misye, yo mete l nan prizon, yo vle ale avè l. Ok. Sa vle di la yo vle ale an savo avèk? Avèk Nenel Cassy. Ok. Komisè gouvènman an gen yon pwoblèm pa l avèk Nenel Cassy, l vle ale avèk an savo avèk misye. Ok. Sa vle di, se yon pwoblèm ki gen nan depatman antre a Nenel avèk komisè gouvènman. Kòmsi yon konplo, yo vle touye misye, se touye yo vle touye Nenel. Ke yo fè sa yo vle avè l la, n ap dòmi la devan komisarya. N ap dòmi la, ke misye pa al an savo, paske misye pa touye moun, li pa kidnape moun. Ou konprann? Se senatè misye ye. Ou konprann? Se senatè ki te an fonksyon, misye pa senatè ankò. Sèt, men pa gen rezon pou yo fè tout sa k ap fèt la. Ok. Ou konprann sa m vle di w la? Vwala, mèsi. E la, se sa ke kesyon an li menm an li ye. Fòk m di nou ke pati kouri, pati kouri, mwen menm, nou konnen ke m pa kapab e pa la, èske nou konprann? E m te di nou sa, fò m ale kounye a. O la la, gaz la rèd. Ouff, gaz la vrèman rèd la. E gaz la tèlman rèd, m pa konn. Gaz la tèlman rèd la. Dimanch ale? Ok. Mesye, nou pa ban m yon ti pat, mesye? Bagay la rèd la. E vwala. E n ap tounen devan komisarya. Paske se la pou ke nou menm nou ye. Men vrèman, il me semble ke m gen sansasyon ke m ap rate yon epizòd nan bagay sa. Paske kote pou ke m ta al pase, pou ke m wè èske y ap soti ansanm avèk senatè Nenel la. E m pa gen tan rive. M pa ka rive la, m pa ka pwogrese, paske vrèman, vrèman gon boukliye imen ki mete sou plas. Bon, e, o final, kisa ke nou menm nou kapab di? Èske se konsa ke jounen an li menm an li fini? La nou menm an nou devan komisarya ki li menm an aparamman vid, nou e ap gade gran ri a li menm egalman ki son espas ki vrèman, ki vrèman vid. Nou kapab wè sa sou Miragwàn nan la. Ebyen vwala nou menm an ap kontinye e rete pou ke nou menm nou kapab enfòme. Ok, ok, e vwala. Ok, kisa nou rete pou nou fè ankò la? Benyen konsa? Non, mèt la. Oh, 4000 moun toujou la. Depi w nan fwote bounda, tonnè kraze m w ap santi kaka. L ap depase l. Nèg yo e wè yo gentan wè live sa ki fè yo gentan rele. Yo gentan. Yo rele ki fè yo fè sòti a. Pòtoprens yo gentan wè live sa. Yo gentan gon kòman yo di gon live Nenel gon live sou li. Wi yo rele mande yo di pou koupe koupe live la. Antouka se sa ki kesyon ye an nou koupe.